Frè m ak sè m yo, bonswa. Mwen vin enfòme nou ankò de tranbleman de tè a ki pase Ayiti. Alò, gen peyi ki pote sipò pa yo imedyatman tranbleman de tè sa a pase Ayiti, espesyalman Okay, Jeremi nan Nip lan, e Nòdès, e Pòtoprens tou pran yon ti sekous tou piti, men se pa boko aktyèlman. Nasyonzini ofri Ayiti 8 milyon de dola kòm jefò yo pou yo pote sekou viktim ki viktim nan tranbleman de tè a. Epi gen Chili ki pote sipò asistans yo, gen Kolonbi, Chili, Meksik la, yo mobilize pou yo ede Ayiti avèk sipò pa yo. Talè m pral fè nou wè e nòmal, m pral fè nou wè nòmalman paske chèn YouTube sa a, lè l anonse yon bagay, li pa pral anonse l konsa kòm teyori, men l ap fè w gade pratik, l ap fè w gade nòmalman kisa k ap pase, kòman èd yo vini aktyèlman, kòman, ki moun ki entèveni, kisa eksplikasyon an vle di, lè ke mwen menm bay eksplikasyon. Nòmal ke m pran yon ti tan pou m salye nou nan non Bondye Papa ki gen tout pouvwa, ki kreye syèl la ak tè a, ki toujou pase zanj li yo lòd pou zanj li yo veye sou nou, menm lè gen anpil difikilte an Ayiti, tranbleman de tè, tout sa, epi nou konnen kisa k ap pase Ayiti, se Ayiti ekstrèmeman aktyèlman la konplike nan lavi nasyonal pou pèp ayisyen. Alò, nòmalman, pou m di nou, pou m retounen sou tranbleman de tè a, e 500 replik anrejistre an Ayiti depi le tremblement de terre du 14 août. Alò, frè m ak sè m yo, mwen egzòte nou pran prekosyon pil pou ke nòmalman, pou ke nou pa viktim ankò. Alò, paske nou konnen gen anpil mezon ki andomaje, pa rete anba mezon yo, mete nou lwen mezon yo, pou ke lè sekous la pase, pou ke pou nou pa viktim. Alò, pou otorite yo, wi, ki anonse ke nòmalman nan depatman kote gen lopital yo, gen anpil pwoblèm paske yo manke chofè, yo manke enfimyè pou bay moun yo swen, yo manke sekouris, paske nòmalman se grav lan nan la repiblik la. Alò, mwen pral di nou ki nòmalman ki sa k ap pase aktyèlman lan, pliske mwen te di tèl tèl nou di. Epi, daprè jewològ la, se, daprè jewològ la, se yon fransè ki rele Eric Calais. Li di konsa, premye analiz li fè, les analyses, les premières analyses indiquent que c'est la faille Enriquillo qui a provoqué le tremblement de terre du 14 août 2021. Mais les études sont en cours pour plus de précision, a affirmé géologue français Eric Calais, ki di nòmalman se yon fay ki soti nan Enriquillo ki pwovoke tranbleman de tè sa a, Jakmèl, Jeremi, Okay, e Nip, epi tout rès depatman yo aktyèlman. Nòmal, bon jan enfòmasyon. Pran ti chèz ba nou pou nou tande byen, epi abòne avèk chèn YouTube sa, ban m love la pou nou ka enterese m byen. Frè m ak sè m yo, jan m te anonse nou an ke Nasyonzini ofri Ayiti 8 milyon de dola pou ede nan jefò pa yo pou pote sekou moun ki viktim yo. Alò, 8 milyon de dola sa a dwe rive jwenn viktim yo kote yo ye a. M konnen nèg Ayiti se ekstrèmeman vòlè. Nèg Ayiti se ekstrèmeman magouyè. Nèg Ayiti se ekstrèmeman mechan, se kriminèl. Alò, jodi a, mwen ap eklere je nou, m ap di, men kisa, men ki kòb Nasyonzini ki voye pou ede Ayiti, se 8 milyon de dola. Alò, m konn nèg sa yo ki la, e nèg, se gouvènman defakto yo se, se jenerasyon Jovenel Moïse yo ye, jenerasyon tèt kale. Alò, pou m di nou kan pou Kolonbi, Kolonbi nou konnen ki volim moun k ap travèse Kolonbi pou y ale Ozetazini. Alò, e nou konnen Kolonbi, lè ke yo te tiye prezidan Jovenel Moïse, nou konnen Kolonbi te gen moun li ki te patisipe nan jan de zak sa yo. Malerèzman, ou wè ke li menm, l ap ofri Ayiti e patisipasyon pa li, asistans pa li. Alò, pou Kolonbi, pou Meksik, pou Meksik, nou konnen Ayisyen yo anvayi Meksik lan, men Meksik li, li asepte avèk des Ayisyen, e Meksik ap bay patisipasyon pa li, asistans pa li avèk Ayiti. Epi pou Chili se menm bagay la, Chili ap bay asistans pa li e avèk Ayiti. Alò, tout peyi sa yo mobilize pou yo ede Ayiti nan sitiyasyon sa a. Frè m ak sè m yo, m pral fè nou swiv ansanm avèk mwen kòman sa ye aktyèlman la. Monsenyè Antonio Guterres pibliye yon deklarasyon kote li di òganizasyon entènasyonal la kanpe fèm an solidarite ak pèp ayisyen an nan moman difisil sa a. Asistan sekretè jeneral la, Amina Mohammed, eksprime sipò l dirèkteman bay premye minis ayisyen an, Ariel Henry. Ekip Nasyonzini ki sou plas ap travay avèk gouvènman an pou ede nan asistans imanitè avèk pèsonèl la pou rive kote moun ki nan bezwen yo. Nasyonzini ofri Ayiti yon asistans 8 milyon dola pou asiste otorite yo. Daprè Nasyonzini, konvwa a deja rive jodi a nan vil Okay, Jeremi avèk nan Nip. Lòt kote, direktè UNICEF la, Henrietta Fore, eksprime tristès li aprè tranblemanntè ki touye plis pase yon milye moun, ikonpri timoun, detwi sant sante, lekòl, pon avèk lòt enfrastrikti ki nesesè pou peyi a. Selon responsab la, pasaj tanpèt twopikal Grace agrave sitiyasyon sinistre yo. Pou kounye la, pèsonèl Ajans Fon Nasyonzini pou Timoun yo ap ede nan evalyasyon yo e pare pou distribye asistans bay popilasyon an. Ajans lan di pèsonèl li yo ap rete sou plas pou ede gouvènman an avèk patnè yo touche timoun avèk fanmi vilnerab yo. Isit Ozetazini. Medikal, manje ak sekouris, dimanch 15 out pase a, apre tranblemanntè devastatè ki te frape peyi a e lakòz 1297 moun pèdi lavi yo. Kolonbi, ki se kay pifò mèsenè ki te dèyè ansasinay Jovenel Moïse la, voye 2 avyon fòs ayeryèn ki pote 14 tòn pwovizyon vital, ni sekouris ki soti nan Inite Nasyonal pou Dezas a Risk. Peyi ki tou pre yo, tankou Repiblik Dominikèn ak Meksik, kouri voye pa avyon oubyen pa fwontyè a, asistans ke yo vrèman bezwen, tankou manje ak medikaman. Tranblemanntè 7,2 ki te frape Ayiti samdi 14 out la, detwi plizyè milye kay ak gwo batiman nan yon nasyon karayibeyen ki toujou ap eseye rekanpe sou pye apre gwo tranblemanntè ki te frape peyi sa a, sa gen 11 lane, e l ap debat apre ansasina prezidan li mwa pase a. Sidwès peyi Dayiti pran pi gwo frap la, espesyalman nan rejyon ak nan alantou vil Kay. Ajans Pwoteksyon Sivil la di kantite moun ki mouri nan dezas la monte rive a 1297 e lopital ki te deja ap fonksyone yo ap lite pou yo jere apeprè 5700 blese yo anrejistre jiskaprezan. Defi ki devan Ayiti kounye la a agrave akòz pandemi kowonaviris la, yon kriz ekonomik sevè ki vin agrave akòz vyolans gang ame e yon kriz politik ki vlope nasyon an ki te deja nan pwoblèm apre ansasina Jovenel Moïse nan dat 7 jiyè pase a. Marie Louise Pierre, Lavwadlamerik, Washington.